Ministè Kilti ak Kominikasyon lanse ofisyèlman madi 22 desanm 2020 an nan yon kanpay medyatik sou kat idantifikasyon nasyonal la sou tèm ak batistè m nan men m, kat mwen nan pla men m. Inisyativ sila vize sansibilize sitwayen yo sou nesesite pou yo gen kat idantifikasyon nasyonal tou nèf la, daprè minis kilti ak kominikasyon an, Pradel Henriquez. Gen 3 milyon ayisyen ki pa gen batistè nan peyi a, daprè minis delege bò kote premye minis lan ki responsab sitwayènte ak patriyotizm, Guy André François Junior. Li fè konnen gouvènman an deja kreye 4 ekip solid pou rive rezoud pwoblèm idantifikasyon an nan peyi a. Sèvis Maritim ak Navigasyon Dayiti a deja repare 14 sou 16 fa peyi a genyen, daprè bilan direktè jeneral li, Eric Prévost Junior prezante madi pandan l renouvle detèminasyon li pou mete lòd nan sektè maritim nan. Direksyon Santral Polis Jidisyè desezi 3 bwat katouch plis pase 2 kilo kokayin, anviwon 20 zam, pami yo 10 fizi, epi konfiske 4000 dola ameriken ak 1 886 950 goud, daprè bilan pòtpawòl annaprè Polis Nasyonal Dayiti a, Enspektè Garry Desrosiers prezante madi 22 desanm 2020 an. Li bay garanti otorite polisyè yo deja pran tout dispozisyon pou garanti sekirite popilasyon an anvan, pandan ak aprè fèt fen ane yo. Obsèvatwa Jenès Ayisyen prezante ofisyèlman madi 22 desanm 2020 an sit entènèt òganizasyon an ki se www.jeunessehaitienne.org ki pral pèmèt li byen enfòme popilasyon an, sitou jèn yo. Moman rive, medam, mesye, pou enfòmasyon ki gen pou wè ak rejyon Karayib yo. Salitasyon pou nou tout, byenvini nan paj nouvèl eta Karayib yo. Nan Repiblik Dominikèn, sèlman 2 moun otorize al rankontre pasaje nan ayopò, epi yon lòt kote otorite dominiken yo double pèsonèl yo pou sèvis la fèt pi rapid. Minis Touris David Collado anonse nouvo mezi sa yo pral an vigè nan ayopò yo nan peyi a akoz pandemi kowonaviris la. Pou asire respè mezi sa, gouvènman pral deplwaye sòlda ki pral stasyonnen nan pwen kontwòl yo sou wout 66 ki relye ak ayewopò Las Americas pou verifye apre vwayajè yo se sèlman 2 pasaje ki nan machin yo. Efektif anplwaye yo ap ogmante nan ayewopò yo epi mezi sanitè yo ap ranfòse toujou nan lit Repiblik Dominikèn ap mennen kont Kovid 19 la nan ayewopò Las Americas nan Sendomeng, Punta Cana nan Altagracia, Santiago, Romana, Puerto Plata ap gen plis anplwaye toujou paske ayewopò sa yo resevwa anpil vwayajè chak jou, se deklarasyon Edward Rafael Guzman, minis annapre planifikasyon ak devlopman sante piblik. Toujou nan Repiblik Dominikèn, prezidan dominiken an Luis Abinader rankontre an prive plizyè minis nan gouvènman li an. Prezidan Luis Abinader rankontre minis ak lòt manm nan gouvènman an pandan yon reyinyon prive ki fèt nan Palè Nasyonal. Nan rankont sa, minis José Ignacio Paliza, administratè prezidans lan ak anviwònman, Orlando Jorge Mera, minis travay, Luis Miguel Decamps, minis jenès, Luz de Alba Ramirez ak Jesus Vázquez, se reprezantan depatman enteryè ak polis, epi Carmen Heredia te prezan pou ministè kilti. Pa gen twòp enfòmasyon ki disponib sou rankont sila, men daprè plizyè manm kabinè minis yo, sijè tankou pandemi kowonaviris la, sekirite enteryè peyi a ak nouvo dispozisyon pou ane 2021 an te diskite ant patisipan yo. Nan Jamayik, Scotiabank fè yon don 6,6 milyon dola pou ede sektè edikatif nan Jamayik. Nan kad inisyativ sa, yo bay materyèl asenisman ak enprimant bay 50 lekòl primè. Scotiabank fè don 6,6 milyon dola sa pou ede 50 etablisman sa yo prepare pwochen rantre lekòl la. Inisyativ sa pran nan tèt kole ak Santrèd Jamayik, Komisyon Timoun ak 50 lekòl sa yo ki pral resevwa tou ekipman eskolè, asenisman, tèmomèt, sachè pou fatra, kach nen ak lòt founiti ki nesesè nan kad lit zile a ap mennen kont Kovid 19 la. Yannick Forbes Patrick, vis prezidan afè piblik ak kominikasyon Gwoup Scotia fè konnen sosyete Scotia deja bay 22 milyon dola nan domèn sante ak edikasyon epi renouvle angajman bank lan pou enplike plis toujou nan batay peyi Jamayik ap mennen kont kowonaviris la. Toujou nan Jamayik, minis sante ak byennèt Doktè Christopher Clinton fè konnen Jamayik ap swiv ak anpil atansyon devlopman nouvo souch viris la nan Wayom Ini epi soulinye pwosesis britanik lan pral enspire gouvènman jamayiken an sou desizyon l ap gen pou l pran. Minis lan ret kwè se yon evolisyon ki enterese anpil peyi epi pwomèt pou siveye epi pou pran bon jan desizyon. Li atire atansyon enterese yo sou pwogrè diskisyon yo ant zile Karayib la ak Wayom Ini. Epi nan Sen Vensan ak Grenadin, Sen Vensan anrejistre santyèm ka li nan kowonaviris. Se youn nan peyi ki mwens touche nan kovid 19 la, epi se 2 vwayajè, youn sot Etazini, lòt la nan Wayom Ini, ki lakoz peyi a rive nan ba 100 premye ka kovid 19. Responsab lokal yo avèti risk pou vwayajè yo teste pozitif nan kowonaviris pa sispann ogmante. nan peyi zòn wouj pa sispann antre nan peyi a, pami yo vwayajè ki sot Etazini ak nan Wayòm Ini. Daprè estatistik ofisyèl yo, se sèlman 4 moun ki trape viris la sou teritwa Sen Vensan ak Grenadin. Zile a konte pou rive jodi a 100 ka pozitif, epi 2 dènye ka yo te teste negatif nan senkyèm jou aprè yo fin antre nan peyi a, epi teste pozitif uityèm jou karantèn yo. Pou kounya, vwayajè sa yo an izolman, epi gouvènman soulinye granmoun yo ap rete an karantèn obligatwa jiskaske yo bay 2 tès ki negatif youn kole ak lòt, daprè presizyon yon kominike pou laprès Òganizasyon Nasyonal Jesyon Ijans peyi Jamayik pibliye. Vwala, se la n mete yon bout ak tout nouvèl eta Karayib yo.